Nou se Sogexpress. Pou pewòl biznis ak ONG, vin jwenn nou, n ap jere sa. Of course, pou tout tranzaksyon moncash, pap padap, an gwo e detay, vin jwenn nou, n ap jere sa. Of course! Mwen toujou ankouraje tout fanmi m ak zanmi m pou tout transfè Western Union yo, se nan yon biwo Sogexpress pou yo ale. Of course mwen son kliyan Sogexpress e nan Sogexpress mwen lakay mwen. Of course nou se Sogexpress, kliyan nou yo se yon fanmi. Of course mwen se kliyan Sogexpress. Mwen toujou byen gade si kote m ap rantre a make Sogexpress. Of course lè m gen nan Lisa oswa payaj lakay se nan Sogexpress m vin kouche. Of course! Nou se Sogexpress! Bonswa tout moun, se Sport Express ki antre lakay ou, David Sylvestre et Romario Paul, kòm dabitid se nou 2 a ki toujou sèvi w. N ap salye tout ekip teknik lan ki gen alatèt li Stanley Lamour Baptiste. Mèsi paske w rete fidèl avèk paj Sogexpress la. Sa k ap fèt Romario? David, se yon plezi pou nou ansanm. E nou la, n ap gade, n ap salye tout entènot yo. Epi tout kliyan Sogexpress yo, ou konnen Sogexpress Western Union se sponsor ofisyèl nou. Donk fò n salye tout kliyan yo. Nan jou k sot pase a la, te gen kè kontan wi. Nou t ap gad Melchie byen chèlbè nan seremoni Balon dò. Anpil bèl kè kontan. Melchie Dael Dumornay se ki fè istwa. Li fè istwa e Duckens Nazon felisite li. E li menm tou li bay Remèsye nou e Rutshelle. Vrèman anpil moun salye. Anpil moun salye li. La nou plis pale de gwo yo. Donk son tout pèp ayisyen an tou. Wi, tout pèp ayisyen an an gwo. E salye Melchie, e paske sa fèt pou premye fwa, sa fèt nan istwa. Byen ke sa nou te ap tann nan se pa li ki rive. N ap pran ti pasyans toujou. Non, nou gen anpil pasyans, li jèn. E si l kontinye travay sou menm lanse a, e si klèb li kontinye fè siksè, kontinye fè siksè, kwè m si w vle, si yo ta pran Lig dè Chanpyon an epi yo ta kraze chanpyona a, e si se li menm ki toujou rete kòm mèt ekip, kòm youn nan mèt ekip, m panse se posib ane pwochèn oubyen lòt ane k ap vini. Men lè ou la fason, nou konte sou li. Èske ou raple w ke nan zafè spò, nan kèlkeswa disiplin nan, gon Ayisyen ki te rive nan yon nivo konsa, kote ke li nomine pou pi gwo distenksyon endividyèl? Non, poko gen sa. Franchman, Melchie a se yon bagay eksepsyonèl. E ou konn sa ki enterese m nan Melchie a, se ke Melchie sòti Ayiti. Atè a, nan pousyè a. Nan pousyè a. Li sòti Mibalè. Li fè tout. L ap jwe ti foutbòl bò lakay. Li antre nan Ranch Kwadèboukè. E ou konn tout pase yo. Wi, tout etap yo. Wi, nou pral prezante yo avèk zanmi yo talè. Etap pa etap. Epi jodi a la, men Melchie. Li pa janm gen gwos tèt tou, non? Non, non, non. Li toujou rete solid, kontinye ap travay. Toujou ap travay. Toujou ap travay. Li fè pati de 30 nomine pou Balon dò yo. E nan klasman li fini 18 tyèm. Sa vle di ke pou ane 2025 lan, li se 18 tyèm jwez ki te pi bon. Pi bon. M panse ke deja fè pati de lis 30 lan pou yon Ayisyen, pou mwen se deja yon viktwa. Oh, viktwa monchè. Paske. Menm si se li ki 30 tyèm nan, se yon viktwa. Egzakteman. Paske lè w gade tout talan sa yo genyen, pou yon Ayisyèn an 18 tyèm, non vrèman chapo ba avèk Melchie Dumornay. Se yon fyète pou tout peyi an, vrèman. Chapo avèk Melchie, paske nou pase anpil bèl talan. Anpil. Ni nan foutbòl, ni nan baskèt, ni nan tenis, anpil disiplin. Nou pase anpil moun ki fè de bon rezilta. Men sa Melchie ap fè jodi an la. Sa se a felisite. E fò m di w li te vrèman fre. Byen chèlbè. M te renmen teni an. M p ap ba w manti. Melchie kontinye konsa cheri doudou. Bon bagay. M te renmen teni an. Ou konprann sa m vle di w. Melchie te fè m santi se yon sipèsta ki vin nan Balon dò. Exactement. Se pa yon moun yo jis envite. Non, ou wè se yon gala. Ou konprann? Se yon, ya. Non, m te vrèman apresye sa. E la, n ap kite ti kesyon sa avèk zanmi yo anba paj la. Antre Melchie, Manno Sanon, avèk Sylvio Cator, ki pi gwo atlèt ayisyen nan 3 sa yo? Ou menm k ap swiv emisyon an la, mete pa w la. Manno Sanon, li fè 1974, li fè 2 gòl nan koup di mond. Sylvio Cator, li pran meday dajan nan atletis. Alò la, pou sa Melchie ap fè la, Ant yo 3, selon ou menm, kiyès ki se pi gwo atlèt ayisyen? Pi gwo atlèt ayisyen, pi gwo sipèsta. Mwen menm, m panse ke m p ap met Melchie an premye non. M panse ke gen travay pou l fè toujou. Anpil. Selon mwen, m panse ke se Sylvio Cator. Paske Sylvio Cator, non sèlman li te fini an dezyèm nan Jeux Olympiques, li pran yon pakèt lòt konpetisyon aletranje. E gon peryòd nan karyè l, Lèzetazini te menm pwopoze l yon pakèt bagay pou l prezan, pou l reprezante sou koulè Lèzetazini. Sa vle di ke, jiska prezan m panse ke Sylvio Cator se pi gwo atlèt ayisyen. Melchie, li sou wout lan, si pa gen, si lanati pa bay pwoblèm, an palan de blesi, eksetera, m panse ke li ka vin pi gwo atlèt ayisyen. E pou l kontinye travay. Ann al gade ansanm kiyès ki Melchie an. Melchie se yon timoun Mirebalais. Ok, li fèt le 17 octobre 2003. Li te kòmanse jwe foutbòl tou piti, men li ta pral entegre AS Tigres an 2017. An 2018, li ta pral fè staj nan Lyon. Li te reyisi staj lan, men li te minè. Se sa k fè yo pa t kenbe li. Li potko gen 18 an, se sa k fè yo pa t kenbe li nan Lyon, li ta pral oblije retounen ann Ayiti. Nan menm 2018 lan, li ta pral jwe tounwa Concacaf kote ke li ta pral fini meyè jwez. Yo te ba l balon dò, li ta pral fini meyè bitez, li te fè 14 gòl. An 2018, li ta pral jwe koup di mond avèk Ayiti nan mwen de 20 tan. Lè sa n sonje, bon, Ayiti te fè 4 gòl nan konpetisyon an, se Neria ki te fè tou lè 4, men Melchie te jwe yon gwo konpetisyon pou Ayiti. An 2020, li ta pral fini an senkyèm pozisyon kòm jwez ki pli pwometez selon magazin Goal. E an 2021, li ta pral fini ankò yon fwa senkyèm nan menm distenksyon sa. An 2021, li ta pral siyen nan Stade de Reims, li ta pral kite Ayiti pou l al konnen yon lòt eksperyans an Frans. An 2022, li ta pral fini loreyat du prix NXGN par Goal. An 2023, li ta pral siyen nan Lyon. An janvye 2023, li siyen nan Lyon, men li te fin jwe sezon avèk Reims, epi an ete li ta pral travèse nan Lyon. Rive l rive nan Lyon, premye tit ke l ranpòte se te Trophée des Champions. Sa ki mete fas a fas chanpyon chanpyona kont chanpyon koup la. An 2023, li ta pral fini meyè espwa chanpyona. E an 2023 toujou, li ta pral pèmèt Ayiti kalifye pou koup di mond nan baraj. Ou sonje kont Chili? Nou bat Chili 2 a 1 nan baraj, 2 kabès de Melchie. Sa ki te pèmèt Ayiti kalifye pou koup di mond. Menm si nan koup di mond la, li te fè 0, Angletè te bat nou, Polòy te bat nou. Koup di mond sa te gen anpil pwomès ladan l. Egzakteman. Men li te fè 2 kabès pou li te fè n kalifye. E fòk nou di ke an 2024, li ta pral pran chanpyona Lafrans lan pou la premyè fwa avèk Lyon. Menm 2024 la, li ta pral fini meilleure joueuse de la Concacaf. Sa vle di ke se fanm ki te pi fò nan blòk nou an an 2024. Nan menm 2024 la, li ta pral fini meilleure jeune joueuse Ligue des Champions. E fòk nou di ke li te kontinye fè siksè an 2025, ankò yon fwa li ta pral fini meilleure jeune joueuse Ligue des Champions féminine nan. An 2025 toujou, li ta pral pran dezyèm chanpyona l avèk Lyon, sezon 2024, 2025. E fòk nou di ke Melchie, li pran plizyè joueuse du mois, pa egzanp nan chanpyona de Frans lan, an desanm 2023, me 2023, e oktòb 2023, mas 2025, li pran meyè jwez nan chanpyona sa. Fòk nou di ke kòm statistik, li fè anpil koze. Pa egzanp, nan seleksyon ayisyèn nan, gwo seleksyon an, se deja 20 match, 20 gòl. Anpil efikasite bò kote Melchie Dael Dumornay. E fòk nou di ke nan Lyon, li deja jwe 32 match, 32 match, alò, wi, li deja jwe 32 match e li fè 22 gòl pou ekip lyonèz la. Fòk nou di ke li pase nan tout kategori nou yo, U15, U17, U20 e la kounye a li nan gwo seleksyon an. Vrèman Melchie, notre chouchou, notre superstar, ke n ap salye e n ap remèsye paske li fè drapo peyi a briye trè wo pandan semèn nan e n swete ke l ap kontinye rete solid mantalman pou l kontinye travay e pou l kontinye atenn objektif ke li fikse yo. E tout pèp ayisyen an, nou kanpe nan do l e nou toujou reve balon dò lan, menm si wout la long, men nou kwè ke. Se yon rèv nou genyen e nou espere l ap reyalize. Wi, egzakteman. E san nou pa bliye ke li apèn pwolonje kontra l avèk nou an. Pou 2030. Jiska 2030. Wi, nou pa vle pèdi grenn sa. Non, lè w gen bon nan men w, wi, lè w gen bon bagay nan men w, w oblije kreye tout estrateji ki genyen pou. Kontra l fini, yo oblije pwolonje l jiska 2030. Egzakteman. Felisitasyon Melchie. Yes. Kontinye sou lanse a. Bravo. Sport Express nan do w. Yeah. Ebyen, ann kontinye gade medam yo. E wi, e bò kote pa medam yo n ap kontinye, David. Ebyen, pral gen yon match amikal ke Ayiti pral gen pou l toye kòn li avèk ekip Mawòk la, se seleksyon senior feminin nan. E pa bliye, e san nou pa bliye, e Mawòk, e match sa a, l ap jwe le 28 oktòb k ap vini la. Ok, ok. E se pral o Mawòk, sur le littoral de l'Atlantique. Trè lwen la. Wi, se la ke nou pral gen pou nou jwe, de la Méditerranée. Selon sa Federasyon Ayisyèn Foutbòl la fè konnen, ebyen, le 25 février, le 25 février dènye, nou te fè 1 a 1. Ou sonje match sa, nou te fè 1 a 1 nan match amikal avèk Mawòk. Donk fwa sa ankò, nou pral retounen rejwe yon lòt match amikal avèk Mawòk. M kwè se Neriliac ki te fè gòl pou nou. Se Neriliac ki te fè winning goal sa. Egzakteman. E ekip Mawòk la, se yon ekip ki anfòm. Se seleksyon seniò feminin yo a, li anfòm. M renmen lè Wi, tès sa yo enpòtan. Tès sa yo bon pou nou anpil. E fò n mezire nou avèk de advèsè ki gen nivo. E nou pral jwe lakay yo. Ane pase, 25 fevriye dènye, nou fè 1 a 1 avè yo, gòl de Nérilia Mondésir. Epi la tou, fò nou di, medam yo, David, yo genyen yon gwo randevou k ap tann yo. E nan fen ane a. M kwè swa le 30 novanm k ap vini la, medam yo ta sipoze jwe kont Beliz. Wi, eliminatwa ap kòmanse la. Pou pou faz kalifikasyon Concacaf Women. Donk nou espere ke medam yo pral fè sa yo gen pou yo fè. Wi, pou yo itilize match amikal sa pou yo mye prepare yo. Ba yo fòs. E m panse ke fòk seleksyon an tou li kontinye jwe anpil match amikal. Wi, fòk federasyon an avèk Malo Kinyet jwenn de advèsè ki solid tou pou vrèman ka teste nou nan match yo. Bon, deja nou espere tout medam yo ap la. E pi poukwa pa si gen lòt ranfò, menm jan bò kote mesye yo kòmanse ap gen ranfò. Wi, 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 m panse sa, wi. Paske jan de echeyans sa yo, nou bezwen tout bon yo, tout bon grenn yo. Alò la, eliminatwa la, li pral itilize pou Gold Cup feminin, pou Koup di Mond ki ap fèt o Brezil an 2027 e Jeux Olympiques ki ap fèt Los Angeles an 2028. Sa vle di la, nou sipoze goumen pou nou wè si nou ka sou tou le 3 tablo sa yo. E ki t ap vrèman, vrèman fè nou byen pou nou kontinye fwote drapo a wo. E poukwa pa, e pou nou monte tou nan klasman FIFA a. Epi, echeyans sa yo tou, si nou reyisi yo tou, l ap bay Melchie pwen tou, pou batay balon dò. Melchie ap toujou la. Paske se sa ou sonje nan dènye emisyon nou fè, nou t ap pale ke Melchie manke. Seleksyon. Seleksyon an manke. Rezilta seleksyon yo pa ka. Se youn nan bagay ki koz ki fè w wè medam Barcelone yo pran balon dò. Imajine w e Bonmati la e sou twazyèm balon dò li. Donk nou te gentan prevwa sa, ou sonje. Donk m panse se an gwo e fòk e medam yo jwe plis e match, menm si se amikal, e ki ap ede yo pou wè Melchie travay l ap fè nan seleksyon l, vin mete avèk klèb ki pral pèmèt ke sa ba l anpil fòs pou sezon k ap vini yo, pou l ka goumen konsènan balon dò. Ebyen, pou nou fini nèt, e fòk nou di ke apa de Melchie bò kote medam yo pou balon dò, E bò kote mesye yo tou. Se Dembélé ki balon dò. Se Dembélé ki balon dò. M panse ke merite wi. Li pran prèske tout bagay avèk Paris Saint-Germain. E men Raphinha ki jis senkyèm nan, li di. Monchè, bagay sa di. Li di. Bagay sa di. Se yon bagay ke mwen menm pèsonèlman, m pa dijere l. Pou mwen, se te pi bon jwè Barcelone te genyen sezon sa. Epi yonn nan pwoblèm ke m te vin genyen, Barcelone vann Yamal. Wi, yo pa okipe Raphinha ditou. Yo pa okipe Raphinha. Menm Brezil tou pa vann Raphinha. Yo pa vann Raphinha. M ap mande kisa k ap pase. Pase pou misye fè yon sezon konsa, mesye. Gon pakèt match Barcelone ap soufri. E Raphinha ki te konn debloke sitiyasyon yo. Se misye, menm si Yamal la, se misye ki debloke kontè a. Ah monchè, gen de gòl desizif l ap fè. Nèg la, se misye ki debloke kontè a. Non, vrèman. Senkyèm nan di. Mwen menm, menm lè yo te met misye nan top 3, m pa t ap dakò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen pou mwen e dezyèm li t ap ye oubyen premye. Misye premye oubyen dezyèm. Ya, men senkyèm nan di. Yamal pa ka devan misye. Ya, se konsa, Dembélé balon dò bò kote mesye yo, e Bonmati, jwè espanyòl Barcelone, balon dò yon twazyèm fwa. Fòk nou di ke Ayiti, bò kote mesye yo, pou gason, se Jean Pierre Etienne, jounalis Radyo Ibo ki vote pou balon dò gason yo, e pou balon dò feminen an, se Caleb Jephté ki vote pou balon dò feminen. Vwala, fòk nou ale wi. Ebyen, David, n ap di w mèsi, epi n ap salye tout entènot yo, tout kliyan sou Express Western Union yo, kontinye pran transfè Western Union nan sou Express. Non pa m se Romario Paul. Mèsi David. Mèsi Romario, mèsi avèk ekip teknik lan, mèsi Stanley Lamour Baptiste, PDG de Télescope City. e PDG tou de Bio Multiservice. A wi, e pa bliye, e nan Bio Multiservice, m manke bliye sa anpil. E si w bezwen pran transfè Western Union nou, nan Sogexpress, yon bèl biwo ki apèn ouvri, nan Dèlma 60, e nan, e pi ba. Ministè Afè Etranjè, si w ap soti pa Musso. Ponp gazolin, si w ap soti pa 60. Egzakteman. Donk, se la pou w al pran transfè Western Union nou nan yon bèl biwo Sogexpress ki rele Bio Multiservice. W ap jwenn anpil lòt akseswa epi ou ka clean, ou ka clean. Yes, yes. Ou rive nan Bio, w ap clean. Bye bye tout moun.